Oh, sa k nan boksè bebe la? Bebe! Tèlman m ap dòmi la men. Shit. Ay. Non, bebe, yon ti dòmi m ap fè la, ou rele m konsa. Sa nan boksè w la konsa? Sa ki la? Ou pa wè sa ou ye? M pa wè anyen nan boksè a non, bebe. Ou pa wè? Non, m pa wè anyen ladan. Kounya la, ou nan lòt fanm? Bon. Men pil boksè ou kouche anndan an la, m met bò kote w la, ou pap manyen m la. Ou pa menm wè m menm. Kounya la, men tout boksè w sal, tout se spèm men. Ah, antouka bebe, mwen m fò di a mwen m pa wè anyen. Men antoulèka pou ou di m konsa ke ou kouche anndan la, m pap manyen yon bagay. Imajine w, ou dòmi bò kote m, ou gon pakèt bann rad sou ou. W ap mete yon pakèt bann pil jeans, pil chanday sou ou, bagay sa yo, se kòmsi yon granmoun ou ye, w ap dòmi dèyè do m, bagay sa yo, ki feeling ou ban mwen pou m ta manyen w la, hein? Se nòmal pou m al nan yon ti bagay, yon ti jèn deyò, paske lè m deyò a, lè m deyò a mwen menm, lè m kontre ak ti jèn yo, se ti bèl bout bagay, ou konprann, se bagay sa yo ban m plezi mwen menm. Ou konprann, non, plezi yo ban mwen deyò a. M plis renmen deyò a ke la. Ou konprann, m pa konn poukisa m te avè w mwen menm. Ou konprann, non? M plis renmen deyò a ke la, m kouche la, ou pap manyen, ou pap manyen, tout boksè w se spèm, men ou mèt al jwenn moun ou deyo. Enben, m prale menm, wi, m prale. Ou mèt al jwenn moun ou yo deyò a, al jwenn yo, al jwenn moun ou yo. M prale menm. Ah, m pa gen pwoblèm, m prale, m pral pran malèt mwen poutèt sa. Pran malèt ou, mete yo deyò. Tou pase pran bagay ou yo la, mete yo deyò. M prale, antoulèka, rad sa fèmen kò mwen. Mwen m ale, mwen kite kay sa ba ou. La, w ap ret la, w kouche, ou lè w kouche dèyè do m, bagay, m pa fè bon pil jeans sou ou. Èske yon bebe m te ban ou la? Ok. Deyò, deyò, ale, ale. Al jwenn yo, medam yo renmen al jwenn yo. Li mete m deyò. Bon, men bagay, moun nan tout fason ke l ap dòmi, yon pakèt bann vye rad sou li, bay yon pakèt bann vye jeans, li mete m deyò, m ap poze m la, bagay. Ou konprann zafè li mete m deyò, bagay. M pa konn poukisa m ta avèk fanm sa tou mwen menm. Moun nan pa m ap bay, yon pakèt bann pil rad, wa di granmoun sou moun nan, moun pou ta di ou pa janm manyen, ke m ta fè ki feeling fanm sa pou mwen pou m te manyen l la. Ah, okipe l la, mwen m poze m la, bagay. Cheri, kòman w ye la? M anfòm wi cheri, sa k ap fèt la menm? Anfòm, e ou menm? Ah, m poze, ou konnen. Sa w ap fè a malèt sa la, ou pral vwayaje? Ah, ou konnen, m pa konn sa k pase manmzèl anndan la bagay. M wè l ap fè kaka, bon m pa konnen, m tande la li di l wè spèm nan boksè m bagay. M te kwè m pa konnen si nwit lan m te fè avè w la, ou konprann? Li di l ap bagay, l ap pale anpil, m tande li di mete m deyò. Ah, m nèke pran malèt mwen m sòti paske m gentan konnen bagay, se pa sèl li menm mwen te genyen, ou konprann? Enben cheri sa w ap fè, nou oblije ale men sa, paske li t ap fè tenten. Enben n ale cheri. Depi w wè mari moun ou anvi fouye men w pa, men l ap fè san, men l ap fè san.